Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Be Marabou Kreyòl. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou ki se 4 fòm de planin natirèl ke ou kapab pran si ou poko pare pou fè pitit. Mwen chwazi fè videyo sa poukisa? Paske nou konnen nan jenerasyon pa nou an ke nou renmen fè bagay anpil. Men majorite nan nou pako janm pare pou nou gen yon pitit. Gen nan nou ki konn tonbe ansent pa erè, nou jete pitit la. Gen nan nou ki konn ansent pa erè tou nan fè dilatasyon, nou mouri. Gen nan nou tou ki konn fin fè pitit la tou, ki jete pitit la nan fatra. Mwen se jèn fi, nou se jèn fi. M panse ke nou ka ban m konsèy, mwen menm tou m ka ba nou konsèy. Se rezon sa k fè mwen vini avèk planin sa yo pou m pral di nou an la, ki ap vrèman pwoteje nou, ki p ap anpeche règ nou vini, men sèlman ki ap anpeche ke nou fè pitit si nou poko pare pou n fè pitit. Alò, si w ta renmen konnen, mwen ap mande ou silvouplè like videyo a, abòne sou chanèl la e pataje l. E mwen menm m ap retounen aprè yon poz. Jan ke mwen te di w nan kòmansman videyo a ke jodi a mwen vini avèk 4 planin natirèl ki vrèman bon, ke ou kapab mete an pratik, ke gen 2 ladan yo ke m gen nenpòt 10 an ke mwen menm mwen ap mete an pratik, ke m vle pataje ansanm avèk nou, paske nou se jèn fi menm jan avè m. Mwen panse byen, anvan ke m vin fè videyo sa. M konnen gen moun ki gen dwa pran videyo a mal. Konsa tou gen nan nou ki gen dwa pran videyo a byen. Men, mwen konseye nou pran videyo sa byen. Poukisa? Paske gen yon pakèt jèn fi ki konn ansent, se jis paske yo pa konn kisa pou yo fè ki fè yo kenbe pitit la. Men lè yo fè pitit la, apre yon ti tan, ou wè pitit sa nan fatra. Apre yon ti tan, pitit la konn ap grandi, y ap gade l, yo pa ka nouri l, yo pa ka ba l manje. E konsa tou, genyen ki konn ansent, nan fè dilatasyon yo tonbe yo mouri. Mwen panse anpil, mwen panse anpil anvan m vin fè videyo sa. Men mwen deside pou mwen pataje kèk planin sa yo ansanm avèk nou, ki ap anpeche, anpeche ke nou fè pitit si nou poko pare. Ki planin sa yo ye? Premye planin nan se avèk pèsi. Kijan w ap mete li an pratik? A chak fwa ke w fin fè bagay, w ap bwè yon tas pèsi. Egzanp, si jodi a se mèkredi ou fè bagay jodi a, ou gen dwa bwè yon tas pèsi. E si ou poko bwè l, mwen konseye w bwè l anvan 3 jou. Jodi a mèkredi, ou ka bwè l jedi, vandredi, pa kite samdi pase pou pa bwè l. Dezyèm planin natirèl ke ou kapab fè, se avèk grenn papay. W ap koupe papay la, w ap pran grenn nwa yo ki anndan l nan e w ap mete yo seche. Lè yo vin sèch, w ap kab bwè 3 grenn maten, 3 grenn aswè. Li p ap anpeche règ ou vini. Ni pou pèsi a, ni pou grenn papay la, yo p ap anpeche règ ou vini. Ou kapab bwè l. Li ap anpeche ke ou ansent. Ce sont des plannings naturels ke yo ye. Ke 2 sa m di yo la, ke mwen menm pèsonèlman mwen mete yo an pratik. Twazyèm planin natirèl ke mwen ap ba nou, se ansanm avèk grenn maskreti. Men pou grenn maskreti a, si ke ou poko fè pitit, li p ap bon pou ou. Si ke ou poko fè pitit, li p ap mache sou ou. Fòk ou fè pitit avan. Lè ou fin fè pitit la, si ou poko pare pou fè lòt pitit, sa pral depan de aprè konbyen ane ou deside fè l, ou ka bwè kantite de grenn maskreti a. Ou kapab bwè 2 si ou vle fè pitit aprè 2 zan. Ou kapab bwè 3 si ou vle fè pitit aprè 3 zan. Sa pral depan de kantite de tan ou vle pran pou fè pitit aprè pitit sa ou fin fè a. Pou planin maskreti a. Men ou pa ka pran l aprè yon mwa ke w fin akouche. Egzanp, si ou akouche jodi a, ou ka fè l pandan mwa ke ou akouche an la. Egzanp, nou nan mwa oktòb, ou ka fè l nan mwa oktòb la. Men pa kite mwad novanm nan vin rantre pou al fè l. Sa vle di, pandan ke ou akouche nan mwa ke ou akouche a, ou tou pwofite fè l. Lè w fin fè pitit lan, ou ka fè sa aprè yon semèn. Si ou vle fè pitit aprè 1 an, ou bwè yon grenn maskreti. Ou vle fè pitit aprè 2 zan, ou bwè 2 grenn maskreti. Aprè 3 zan, ou bwè 3 grenn maskreti. Sa va depan de kantite de tan ou vle pou fè a san ke ou poko fè pitit. Katriyèm planin ke nou kapab fè. Nou kapab achte yon anana ki pa twò mi. n ap koupe tèt anana a e anana sa n ap mete l bouyi. N ap bwè yon tas chak fwa nou fin fè bagay. Alò, se tout sa m te pote pou nou nan videyo a. Si nou renmen videyo a, mwen ap mande nou pou nou like li, abòne sou chanèl lan e pataje l. Randevou dimanch pou yon pwochen videyo. Bizou e a la pwochèn.